Guy Philippe, fòk mwen di n ke se youn nan lidè peyi a rete fidèl avèk li. E depi lè li te kandida donk pou senatè, tout lè l gen pwoblèm nan, peyi a kanpe avè l, e lè l soti nan pwoblèm nan, tout moun wè ke Guy Philippe se moun ki kapab sove peyi a. Gen plizyè inisyativ ke l pran, gen plizyè gwo manifestasyon, men jiskaprezan, donk Guy Philippe ap goumen e pèp ayisyen an kwè nan batay Guy Philippe la. Yon batay ki baze sou yon revolisyon. E Guy Philippe pa janm bouke di ke li menm li kwè ke nan revolisyon pou peyi a, retire peyi a nan men enperyalis, retire peyi a nan men atoufè, retire peyi a donk nan statu quo, e jodi a, donk se 16 janvye 2026, nou pa rete yon mwa, donk pou 7 fevriye 2026. La dènyè sòti, m ka di de lekip de Guy Philippe ki se fren, se semèn dènyè, e nan sòti sa a, yo te pran pozisyon klè e te menm gon lis ke yo te pwopoze donk a peyi a kòm de moun ki se de pèsonalite plebisite donk pa la popilasyon ayisyèn. Depi sòti lis sa te gon pakèt pale anpil, gen de moun nan lis la ki di yo pa konn bagay konsa ditou, yo pa dakò, yo pap janm nan yon lis konsa. Brèf, enben maten m panse ke li te enpòtan pou n te kapab fè yon pale avèk senatè Guy Philippe sur la position de Fren sur la liste également donk sou 7 février 2026. Senatè Guy Philippe, bonsoir, bienvenue à l'émission Matin Débat, kòman w ye? Bonswa Louko, bonswa tout oditè, oditris. E donk se yon plezi pou m avè w la maten an, donk mwen a dispozisyon, poze m kesyon w vle. Trè byen, ok. Guy Philippe, jodi a se 16 janvye 2026. Ou gen dwa pa t ap tande emisyon Maten Deba talè a la, men maten an nan emisyon Maten Deba fòk mwen di n ke nou analize kesyon an e nou klè. E tout moun dakò e yo wè l tou. Klas politik ki pa t, anfèt, moun ki fè pati de klas politik ki pa t siyen akò 3 avril 2024 yo, keseswa moun ki nan kesyon kasasyon, keseswa moun nan kesyon konsansis politik, keseswa moun ki nan taboula raza, enben, tout moun wè ke jodi a yo pa antann yo. Paske jiskaprezan, chaje pwopozisyon, men chak moun gon ti pwopozisyon, men poko genyen vrèman yon konsansis ki fèt otou de yon sèl pwopozisyon. Semèn dènyè, lekip de Fren, kolaboratè pa w yo, anfèt, ekip pa w la, Guy Philippe, nou pran lari, nou gon konferans nan otèl El Rancho, kote ke nou te fikse, yon nouvèl fwa ankò, pozisyon n sou 7 fevriye 2026. Gon lis ki, anfèt, disponib ke mesye yo te pibliye nan kad konferans de près la, yon lis de moun ke popilasyon, donk, plebisite. Mentnan, fas a sa ki la a Guy Philippe, savwa, pa gon antant reyèl, poko gon antant reyèl nan mitan aktè politik. Chak moun ap eseye rale bala sou yo. Jodi a se 16 janvye, jou ap pase, e fòk ou dakò ke mesye dam KPT yo, yo la, yo pa pral remèt pouvwa demen maten, kòmsi annik leve, remèt kle anba pòt la, jan gon pakèt lidè politik konprann li, yo pap fè l, paske yo menm tou y ap òganize l. A ki santiman ke jodi a, dènyè etap sa ke n ap franchi l, ou menm, a ki santiman ke w ap franchi dènyè etap sa avèk ekip Fren an? Bon, m toutafè dakò avè w Louko, nèg yo p ap kite pouvwa a fasil. Donk, lè yo gen tout privilèj yo, y ap kite tout sa y ap kite a, pandan ke tout pèp nan mizè, donk yo p ap kite pouvwa a konsa. Donk, ou wè ke manèv, ni premye, ni primati, ni mesye ki nan swadizan prezidan yo, yo pa sou kite pouvwa a. Men nou pa konte sou yo pou yo kite pouvwa a. Nou konte sou pèp ayisyen pou nou fòse yo kite pouvwa a e adopte pwopozisyon ki nan sèl la. Nou te di gen plizyè tandans nan opozisyon kwa nan pouvwa 3 avril la. Men m ap di w ke nou menm, nou pa vin di, nou pa vin di pèp la, men ki moun nou vle prezidan oubyen premye minis oubyen bagay non. Nou vin di pèp la men yon plan nou pot pou ou ki kab retire Ayiti nan sa l ye a. Pwopozisyon sa rele tranzisyon souvrèn nan, nou vin ak yon plan. Sa vle di nou pa moun k ap di la, lè n ta fin pran pouvwa epi n ap enpwovize, epi n pa konn sa pou n fè. Non. Nou di men kote n ye, e men kote n prale, jiska tan ane, 24 mwa, men kote n ap kite peyi a. Donk nou menm, pwopozisyon pa n nan, pwopozisyon ke tout moun, m voye l pou ou. E pa gen yon moun ki pa genyen l. Mwen tande kesyon lis de moun ki pa t dakò. Non, tout moun te notifye. Pa gen okenn moun ki ta di w ke komisyon an pa t kontakte. Mwen menm mwen te chwazi ansyen minis Joiséus Nader, Mèt Patrick Gilles avèk ansyen depite Ronald Etienne pou yo mennen yon komisyon e m te di yo m pa bezwen konn ki moun. Mwen sèl sa m mande yo, chwazi de moun ke popilasyon an ap fè yon minimòm de kredi. Mwen te pale yo de kèk jounalis, yo te di m non, nou pa ka pran jounalis sinon tout lòt jounalis nou pa pran yo pral gen yon pwoblèm nan kò n. Donk, m di, oke, n a pale avèk nèg sa yo, apa. Men apa de sa, m pa fè okenn lòt bagay, m kite nèg yo ak tout endepandans yo pou yo chwazi, pou yo deside ki moun yo panse ke pèp la plebisite lè y ap tande radyo, lè y ap swiv bagay yo nan peyi a la. Mwen tande anpil pale anpil sou de pèsonalite k di yo pa dakò. Si gen yon lis ki gen 22 nèg, 4 ou 5 di yo pa dakò. Ok! De tout fason, se pa moun yo ki enpòtan. Se pwopozisyon ke n fè a. Nou di pèp la men kijan pou nou retire l kote l ye a. Pou nou kraze sa k rele leta militantis la, leta afranchi. Se yon konotasyon koulè, wi. Leta afranchi sa a k ap kraze yon peyi depi twò lontan. E n di yo, nou p ap kab soti nan sa n ye a la si nou pa refè leta a, si n pa refè baz leta a, yon lòt leta. M ta swete moun yo pran tan yo pou yo li pwopozisyon sa a de sòti de kriz sa a, pou yo li plan de tranzisyon sa a, epi y a jije n pa rapò a sa. Men si se pou de twa moun ilimine ki ap pale, voye monte, pale bagay, sa yo pa enpòtan. On sòlda tonbe pa ka kraze on lame. Sa vle di mwen ankouraje nèg yo, komisyon sa yo, kontinye kontakte moun. Paske yo pa t janm di ke se moun sa yo sèlman y ap kontakte. Gen plizyè lòt moun y ap kontakte. Mwen di yo kontinye fè, jwenn moun, jwenn resous sa yo, jwenn moun sa yo ke pèp la kab fè konfyans pou nou remete sou pye on lòt Leta, on bon Leta, on Leta ki jis, pou kote lamizè, ensekirite p ap kraze tout on nasyon. Donk se sa sèlman mwen ba yo kòm manda e m vle di devan tout moun la e pou komisyon an, mwen fè nou toutafè konfyans. Pa okipe moun k ap pale. Mwen kontan travay nou fè a. Kontinye fè travay la. Chwazi moun nou konnen k kab ede peyi a. Epi pou n pwopoze peyi a yon solisyon reyèl. Pou kesyon 7 fevriye w di a. Non, avan, mwen te di deja. Avan n ale sou 7 fevriye, donk Guy Philippe, an nou rete kanmenm sou lis la. E sa k pase avèk komisè Muscadin kanmenm? Si w pale de moun ke popilasyon plebisite, pa gen okenn dout sou dosye komisè Muscadin. Sa k fè komisè Muscadin, donk pa nan yon lis parèy? Vu ke m konnen ke ou menm ak komisè Muscadin, kanmenm nou se de moun ki pratikman nan menm zòn, nan menm rejyon, e nou ta sanse e travay ansanm. Tout moun konnen respè ke m gen pou komisè Muscadin. Tout moun konnen e m di l plizyè fwa. Dayè komisè Muscadin avè m, nou prèske pataje menm baz politik. Anpil moun ki moun pa m se moun komisè Muscadin. Anpil moun ki moun komisè Muscadin se moun pa m. Donk mwen menm ak komisè Muscadin, jan m te di l la, nou te kondane pou n fè wout la ansanm. Sepandan, se komisè a ki di l pa nan pwojè 7 fevriye a. Se komisè la ki di li p ap pran zam oubyen bagay pou kraze leta sa ke l ap travay ladan l lan. Ò nou menm nan pwopozisyon n nan, nou di nou kab fè nenpòt ki bagay pou nou kraze sistèm sa e menm pran lèzam kont gouvènman sa. Donk, se pa mwen menm, se pa chwa m, se chwa komisè la. Nou pa kab di ke m konfòm. Ki trè enpòtan, Guy Philippe, e ou di menm pran lèzam kont gouvènman sa, èdi ke gen posiblite pou ekip Fren an ta pran lèzam kont gouvènman sa si nou ta wè ke lòt opsyon pa mache? Mwen p ap di l nan non Fren kòm pati politik. M ap di l nan non mouvman revolisyon ke mwen menm ke m ap kòmande a, ke m ap mennen an. E mwen di l tout moun mwen. Dayè m gen delegasyon nan tout peyi a. Opsyon pou pran lèzam nan, si lòt opsyon pa mache, opsyon pou pran lèzam nan pou mete nèg sa yo deyò nan pouvwa a. Donk opsyon sa la, pa vre? Mwen gen delegasyon toupatou nan peyi a. Si w fè rechèch mwen de moun, w ap wè m gen moun nan tout depatman yo, tout komin yo k ap pale, k ap fè motivasyon. E mwen di l deja e m ap repete. Donk ou gen, non, Guy Philippe, an nou klarifye sa pou popilasyon, li trè enpòtan. Paske lè w di ke, e menm zam, sa vle di ke opsyon pou ta pran zam nan, si lòt opsyon pa mache, savwa mobilizasyon, negosyasyon, si lòt opsyon sa yo pa ta mache, opsyon pou pran zam pou met nèg sa yo deyò nan prima, nan vil dakèy la, opsyon sa la. E ou gen ekip deja sou teren an. Louko, Louko, ou pa kab pran pòz sezi w. Depi lontan m toujou di l, m pa ekate okenn opsyon pou Ayiti. Si se pou sove peyi a, m prè pou m fè nenpòt ki bagay. M pa gen chèf, m pa gen mèt. Sèl pèp mwen m swiv. Pèp mwen vle chanjman, Ayiti mande chanjman, Ayiti pa kab ankò. N ap fè tout sa n kab pou n pote chanjman. Alò, pèp ki t ap pran lèzam pou sove, dayè Ayiti, lè l fèt la, se pa t zam zansèt nou yo te pran pou te ban nou pi bon Ayiti. Tout peyi pafwa, ou pa wè yon pakèt peyi dan lemonn, se zam yo pran pou yo kab vin yon pi bon peyi. Donk si se la a yo lage nou, si se la a nan sitiyasyon a yo lage nou, se sèl dènye opsyon pou nou sove la repiblik, wi m pre. Eben, ok, la ou pare. Ann ale, e Guy Philippe. E jan n t ap di talè a, se ke e mesye dam ki la yo, Y ap òganize pou yo rete. E nou t ap analize kesyon talè a. E nou wè anfas la, m di anfas la, keseswa moun ki nan kesyon kasasyon, nan kesyon konsansis politik, nan kesyon taboula rasa, yonn pa ka met tèt yo ansanm pou di men opozisyon pou peyi a. Mentnan, lekip de fren, ekip revolisyon ka avèk ou a, nou menm nou konn jan ke nou wè bagay yo, oke. Mwen te di l talè a, si pa gon bagay ki fèt avan le 7 fevriye, ou ka wè ekip ki la a, anfèt mesye dam KP te, dayè se sa y ap chèche fè tou, jwenn yon antant antre yo, yon sòt de rezolisyon pou dezinye yonn oubyen twa ladan yo pou rete. E sa, si l fèt, kanmenm, yo gen pouvwa nan men yo, ou pa kwè ke. Sou ki baz legal? Non, l ap ilegal, tande, sa pa yon dayè, pa gen moun ki legal la, yo tout ilegal deja. Men kòm yo nan ilegal la, y ap rete nan ilegal la nèt. Mentnan, si yo fè l, y ap fè l nèt, paske yo gen fòs lame nan men yo, yo gen lapolis nan men yo, yo gen lajan, e yo gen kanmenm, ke w vle ke w pa vle, de ti blan k avèk yo tou. Èske w la? Mentnan, èske nou pral kite sa fèt? Èske revolisyon ke w pale de li a la, ka atravè lèzam nan, se pou anpeche ke 7 fevriye a rive avèk moun sa yo? Oubyen se aprè 7 fevriye? Paske kèlkepa kanmenm, yo p ap rete bra kwaze. Ou dakò? Gon bagay y ap fè kanmenm. Èske sa ki la kòm desizyon ke w pran la jodi a la, èske se avan le 7 fevriye oubyen se 7 fevriye menm oubyen se aprè 7 fevriye? Louko, ou konnen m pa kab di pawòl sa a la sou radyo a. M konnen. Ou byen konnen m p ap janm reponn a kesyon sa. Trè byen, trè byen, trè byen. Men m vle tout moun k ap tande radyo a konnen ke m ap fè tout sa m kab ak ekip mwen pou m sove Ayiti, pou n retire Ayiti nan bouch lyon sa a, pou Ayiti jwenn wout li. Dayè, ankò yon fwa, Louko, ekip pa n nan, nou fè yon pwopozisyon de sòti de kriz. E se pa voye monte, nou di yo men plan an. Nou di men sa k ap fèt nan 2 premye mwa yo, nan 4 premye mwa yo, nan 6 mwa, nan 2 zan, men sa k ap fèt. Men kisa n ap chèche. Donk nou menm nou fè yon bagay ke pèp la kab konprann, kab wè. M ta swete ke moun yo pèdi yon ti tan al li pwopozisyon ke n fè a. Ann pa okipe n de de twa ti moun k ap pale anpil. Ann gade pou nou wè. Èske plan an pa bon? Vous écoutez Matin Débat. Ann gade pou nou wè si plan an pa bon e si sa pa kab ede peyi. Vous écoutez Matin Débat. Eben, ok, bon. E ki alye ke w genyen? Paske m wè gen anpil gwoup. Gen gwoup mòn, gen gwoup opozisyon pliryèl. Donk, e sa l ap pale de fren pou kont li? Non, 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 non. Nou chaje alye. Nou gen pèp ayisyen kòm alye. Al swiv rezo yo, gad nan lari yo, pale ak moun, al Wanament, al Twoudinò, desann Bèlans, al kote w vle nan peyi a. W ap wè ke tout pèp la vle yon chanjman, tout pèp la vle revolisyon. Eben, ok. Moun ki la nan lis yo, se moun ki pa nan pwochen gouvènman oubyen se de moun ke nou estime jisteman pèp la pale de yo, epi ke la? Se pwofil pwochen gouvènman yo ye, non? Non, mwen te di moun yo, fò yo chwazi de pèsonalite, de moun ki kab ede nou. E oka pèp la ta fè n konfyans pou remèt nou pouvwa, de moun nou kab konte sou yo pou vin ede. E m te di yo pou yo fè yon lis moun pou al pale ak moun. E m te di, se nan radyo pa w la m te anonse sa. Lè m t ap pale avè w. Donk mwen te di yo, oke mesye, al pale ak moun. An tande, yo kòmanse, m kwè yo rive sou 22 oubyen 25 moun. Si nan 25 moun, gen 3 grenn k ap voye pye. Ebyen oke, kite 3 grenn yo voye pye, kontinye chèche moun, nou kab rive nan 50, nou kab rive nan 100, men fòk nou jwenn Ayiti serye a, nan tout depatman, nan tout komin, pou le jou pèp la fè n konfyans, yo remèt nou pouvwa a, pou n konnen sou ki moun nou kab konte. Donk, konsiltasyon yo ap kontinye. Ankò yon fwa m ap di w Louko, pa okipe moun k ap pale anpil, yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame, lame pèp sa a pa ka kraze. Eben, ok, e, ok, revolisyon, e kèlkeswa jan, donk, n ap pran pouvwa, kèlkeswa jan, ok. Mentnan, pou pwofil gouvènman, nou se yon bisefal, yon prezidan, yon premye minis, e prezidan kote l ap soti, premye minis kote l ap soti, epi ajannda. Kòm ou di ke, nan sa nou menm deja gen kòm plan, nou di sa n ap di nan, sa n ap fè nan 90 jou. Alò, le profil de ce gouvernement, èske se bisefal oubyen se yon grenn moun nan k ap alafwa prezidan e premye minis? Kòman nou menm nou wè l? Bon, de tout fason, mwen menm avèk kèlke lòt nèg, nou t ap prefere ke se yon prezidan ak yon vis prezidan. Ok. Men, yon prezidan avèk yon vis prezidan. Egzakteman. Men gen anpil moun nan ekip la ki panse ke se toujou yon prezidan ak yon premye minis swadizan konstitisyon. Ki pa la ankò, ki p ap aplike, ki pa egziste ankò. Men yo di wi, se sa konstitisyon an di. Ok, men nou dakò l, e nan plan n fè l la, nou toujou kenbe bagay la, yon prezidan avèk yon, eskize m, yon premye minis. Men, w ap wè ke nou di tout swit ke pèp la ban n pouvwa sa a, nou menm sa nou pral fè, nou pral fè yon konferans nasyonal souverèn. Kote nou pral mache pale ak pèp la pou l konn ki tip de leta ke l vle, ki Ayiti ke l vle, ki jan li wè Leta, ki jan l wè Ayiti a. Ke se moun ki ann Ayiti, ke se moun ki nan dyaspora. E tout suit aprè nou fin fè travay sa a, asiz sa yo fin fèt, nou prale fè yon asanble konstitiyant pou nou mete, pou nou bay peyi a, pou nou dote peyi a de yon konstitisyon ki kab aplike, yon konstitisyon reyalis, yon konstitisyon ki wè, ki konprann pwoblèm peyi, ki pote solisyon pou peyi a, e k ap baze vrèman vre sou de konstitisyon, konstitisyon 1805 anprè nou an, avèk konstitisyon 1986 la. Eben, antouka. E aprè, Alo? Wi, alò, la, se yon manda de, bon, pa yon manda, se 1 an oubyen 2 zan? Sou 24 mwa. Oh, 24 mwa, se di 1 an. M voye plan, m voye plan pou ou. Wi, mwen. Sou 24 mwa, men kisa k ap fèt, e pa gen pwolongasyon posib. Sou 24 mwa, men kisa k ap fèt depi premye jou a jiska dènye jou a. Eben. Epi tout moun ki fè pati de ekip sa a yo, yo pa ka al nan eleksyon. Revolisyon entèn pwen. Yo pa kab sipòte ouvèteman okenn ekip politik. Eben. Mèsi anpil, Guy Philippe. Donk, dènye mesaj au pèp ayisyen. M ap di pèp la pa dekouraje, kenbe la, gen espwa. Gen ekip ki kwè nan peyi a toujou, gen moun ki kwè nan peyi a toujou. Mwen konte sou yo. Mwen espere ke jou gen de sitwayen serye k kòmanse yon bagay vrèman vre pou chanje peyi a ke y ap kanpe avèk moun sa yo. Ke yo p ap kite yo pou kont yo. Paske y ap bezwen èd pèp la byento. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. Donk la se te donk le mesaj de l'ancien sénateur Guy Philippe. Donk pawòl pale, pawòl konprann. Ok.